Hello guys, kòman nou ye? So, nou pote yon vlog pou nou jodi an, ok? Ki se yon vlog kote ke n ap fè yon ti manje. Plizyè manje. Yeah. Nou pral fè bouyon, nou pral fè militon, sòs pwa. Li te di m start intro a, li pa menm kite m fini l. Anyway, ok. Ou mèt pale. Non, ou mèt pale. Ou mèt pale. Ou mèt pale. Ebyen ok. Nou pral fè manje. Ou pap di anyen ankò? Non, m pap di anyen. Bon, ou te pran plas la nan men babe. Ou di m fè intro, m ap fè intro. La nou gen, nou mete ti pwa nou la nan dife la, epi la nou gen ti te nou, ou konnen. Ayisyen nou ye, fò nou bwè te. Epi nou gen dada la, sou dife a la, li pral ban nou yon bon militon avèk yon bon bouyon. Pa vre? Tèt ou di. Ok guys, swiv vlog la avèk nou. Li pran mayo, li pran mayo, li mete sou li la. Pou lè m ap fè manje m mete l. Bèl mayo, bèl mayo m wi. Bèl mayo wi. E èske ou pa ta kite l dèyè? Non, ou konnen. Mwen m vin Amerika toutouni. Yeah, right. M poko gen rad non, ou ka prete m ni. E vre? Ok. So guys, nou konnen e konsa medam yo ye. Yo renmen mete mayo moun, short moun, boksè moun, tout afè moun nèt. Sandal moun, tout bagay moun. Ti vyann kabrit, guys, ti vyann kabrit nou pral kwit la. Ti vyann kabrit. Pa gen tèt. Non, ou wè tèt la e kraze wi. Tèt la yo tronse konsa la? Sa e bèf. Se bèf. Ya, ou pa wè? Kabrit. Guys, kabrit. Ey, te ap monte chalè, pwa ap monte chalè. Sou rele. Guys, bèf, kabrit, pye poul, pye kochon. La nou toujou ap retire zong yo. La nou pa fanm Gonayiv. Bon fanm Gonayiv epi kite zong. Eh, si gen moun Gonayiv sou chanèl la nou mele. Blag n ap fè. Kòman pa gen? Sa w di la menm? Blag n ap fè. Moun Gonayiv fò. Moun tout kote fò. M ap kite tout sa yo. Bon, m di w blag n ap fè, ou di w ap kite sa. Se tout pati sa m gen fraz la. Mwen èske m pa menm travay pou m fè la? Ou pa konn travay? Manje a m ap tann m al bay Kesennde. M jwenn, m jwenn. M pa konn kisa w ap tann toujou nan soup kesenn nan. Gen sa k pi ladan. Kòd gentan monte. Ki kòd li ye? M panse pa la m ap pran nan men. Bay misye yon ti noodles. Ah. Ah. Sa w di, babe? Alright. An, ou tou vale l? An, tou vale l, tou vale l li menm. You love it, Kim? Lè makenèt pa vle manje, yo ba li fò m achte l lè m al Walmart. Li lontan m pa pran l la anpil. Yeah. Li pi bon pou li tou paske li sèl. Yeah, men se sa, wi. Guys, diaspora poko janm al fè cheve l non. Li poko al vle, pa mwen. Diaspora toujou ugly wi. Guys, m te nan yon batay ak Esen maten an la. Maten an m bay misye te, te jiwòf a lay pou l ka pete. Misye pa vle pete. Se pa, li pa pran kout manman l non. A vre? Kab la. Hein? Kab la pati? La, Mon krab ki t ap manje yon mayi nan yon bouyon wi. Moun sa anraje tout kite nan krab la, kite tout ba anvi. Blan yo wi. K ap fè grimas sa yo, bad moun. Krab la ap manje nan bouyon an. Bouyon an ap bouyi wi. Gen youn menm mwen ki t al lage tèt li nan yon lwil. Yo tèlman bat kò yo, lwil la fri, l al lage tèt li ladann. Krab twò sòt pou mwen. Guys, Dada cho, Dada bezwen al pran masaj pou kraze vant. Yes. Yo di l pa boule non, gen moun ki fè Pran masaj la pou 1, pou 2, pitit. Ha! Vant monte. Ha! Vant monte ke yo. Ha! Vant la. E pa vre, vant monte l ap toujou rete plat paske se grès la w retire babe. Pitit la wi di. Yes! Menm si w fin ansent kounye a, ou fin ansent, ou retounen ankò al lòt bò a, p ap gen anpil travay pou yo fè. Paske w ap met waist trainer, w ap peze, bagay. M pral fè l. Depi l pa chè m ap fè l. Nan mwa sa. Nan mwa sa. Fò m fè pa m nan wi. M bezwen vant mwen plat. Fò m fè pa m nan. Yo pa fè pou gason? Guys, n ap Miami ou Orlando. N ap fè nou konnen ki bò n ap ye avan nou fè vlog 18 me a. N ap fè nou konnen ki bò n ap ye. Ou panse Ti Nicolas ase pwisan pou jis kote w ye a la? Oh yes, yo tande m byen gras a Dye. Tout moun renmen ti kamera a guys. M pa kwè pa gen moun ki t al achte l koz yo renmen l. Bon si m pa t achte ti kamera sa pou ou. Hein? Guys, fèt Dada, fèt Dada septanm. Dada gentan banm yon bil 3000 dola pandan m poko menm ap travay. Ou tande sa m di w? Avan fèt mwen la, depi w wè medam yo ta di y ap fè bagay la la avan fèt mwen la, 1000 dola, si 1000 dola ou mande, ou ban m 1000 dola m fè bagay la. Yon seri de gwo bil Dada gentan ap banm pa bò isit wi. M tande cheve 30 pye, 30 pous? 30 pous, cheri. 30 pous. Zong, zong, zong 500 dola. Epi ankò, bagay la, epi ankò, Mezanmi, m ap tounen lakay mwen. Fò m fè l. Fò m fè li. A vini non krab. Wi. Krab la pa wè w? Ya krab la ret nan machin nan non. Hey, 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 pa gade m. Ooh. Kenbe l nan pye yo, babe, kenbe pye yo. Men m pa kapab, l ap vole nan men m. Mèt kenbe l, wa bezwen pè. M pa, m pa kapab. An swa avè m tande. Yo p ap toufe krab la. Men m p ap kapab, genlè m ap tchwe konsa. Kòman w ap tchwe l konsa, si w kraze pye yo? E pye yo pou kraze wi baz, pou soti wi, pou l pa mòde m wi. No, Kesen, don't do that. Pa fè sa, m ap vin bay li pou ou. On krab mennen, wi. On krab moun nan pa ka kenbe. E ou tande yo ka viv san gason. M t ap bliye vyann sa, wi. Guys, pye bèf la, wi, m t ap bliye l. Guys, Kesen tèlman dwòl nan manje, ti manje serye pou ta fè pou li, li p ap manje l. Ti guys, epi sa l ap pran, paske sonje yo te di manman piga nou ba l manje frozen, manje tou prepare. Sa yon ti soup li ye guys, noodles. Li renmen sa anpil, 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 anpil. Nou pa fè manje prepare pou li ankò, guys. Noodles chicken nan avèk shrimp lan, li renmen yo anpil, san piman. Li renmen yo. Men sa va prepare tou, sa va prepare a demi. Non, but li bon, babe. Li bon pou le maten. Li gen dwa pa bon pou timoun nan, men pou granmoun ou bwè bagay sa, ou rann gaz, wi. Oh! Lè w granmoun ou bwè bagay sa le maten, pitit, ou rann gaz, se pa ti gaz non, men. Ah, Kesen nan bay pwoblèm nan manje twòp. M ta fè ti masòk pou li la. E sa, wi, guys, yo pa ka konprann nan, wi, mezanmi. Ah, timoun isit, timoun isit gen sa pou defo. Timoun yo bay pwoblèm nan manje. Ah. Sitou Kesen, Kesen bay anpil pwoblèm nan manje. Anpil, anpil pwoblèm nan manje. Malgre sa la, m wè l pran kèk bon kiyè. Non, sa m di w l ap manje. Sa l renmen anpil. Sa Kesen love, love, love. Kesen tèlman bay pwoblèm. Twalèt kenbe Kesen, li ale pouse twalèt la. Li pito ap danse jis twalèt la remonte bak. E mizè n ap pase a misye. Pa mwen timoun Ayiti gen defo sa yo. Men li menm a ou la, ou pa nan pale anpil non. Paske m pa vle pale anpil. E lè pou m gen kè kontan, e lè pou m enjoy a mon mari, kounye a la m pral fè. Dada gen mari, guys. Hello. Hello. Kòman selibatè fè viv? Mezanmi yo, kòman nou fè viv vre, guys, eh? Moun ki nan long distance yo, sorry, but mwen te kòm ladan, men kòman nou fè viv? Kòman nou fè pou te viv menm? Kounye a la, tout moun ap di, oh, Dada, ou pran gra. E bagay la nou va kwit la, bouyon. Ou te pati a danse tou? Non, mwen pou kont mwen te pati fè makèt mwen pou kont mwen. Ou la tou pa konnen? Non, Dada pa konnen. Hein? Guys, se krab la, wi. Pa jete kamera. Wè jan dan ou ranje kò Benson. Hein, w ap jwe, w ap jwe ak Hein. Ok. W ap jwe, hein. Enben, kòman pou m fè avè l la? Kase sa yo? Yes, babe. Dan yo pou kase. Oh, oh, men retire pye yo. Enben, baby, frape sa, frape, frape kouto a sou li. Veye dwèt mwen, ou pa koupe dwèt mwen, papa. Veye dwèt mwen. Dada m do. Hey! Kisa? Sa Benson fè la, men lage, men lage bagay la nan dlo a, l ap fè l viv anplis. Kisa nan si? Non, li pran fòs. Pran fòs li fè. Gason! Ban m kouto a, w ap ou menm k ap bode a, li fon fòs. Dwèt li manke pran wi. This is a gason? This is a man. Hey! Oh, oh, men nou e pa gason. Koze gen isi. Li fon fòs m di w. Li gen fòs wi. Non, pa gen pè non. Koze gen isit papa. E dlo a genlè cho, dlo a cho. Dlo a fè l kouche, se pa sa l t ap vivan sou ou papa. Ebyen bon, bagay la pou ti dlo ye, l ap agrandi. Ey, li gen fòs wi menm. Mete bagay la sou sa, m ka kraze dan yo tande. Gade byen. Ranje kò papa. Mete. Mwen m ta fin al leve l pa Mete nan bouch li. Men ni men talè, l ap fè gwo fòs. L ap fè gwo fòs m di w poze w tann. Mete nan bouch li. Ah, mwen m fè l. What's going on? Mete bagay la. L ap tranble, men l ap Mete li, babe, mete li. Non, gwo cho, e pa mal koupe. Èske l ap fè bagay la, wi? Non. Ben mete dan yo, m pa peze w, ou pa wè sa m ap ale. Gwo cho, e mare pou koupe dwèt mwen. Oh my God! Oh oh, sa n ap fè la? Gade Benson, mesye! Kese. What? Ban m, ban m, ban m. Ban mwen pou mwen. Ok, men, men, men. Men, men. Nou konnen ke se renmen pè. N ap fè l pè, wi. It's okay, it's okay. Baby, stop, met bagay la anndan. Bon, ti pye yo dwe li koupe. Ok, ok, ok. Pou lè sa mwen rayi achte krab vivan. Sa sa pito achte krab mouri m fini. Men sa vivan ankò wi. Eh papa. Kese sa gen la? Oh, yon m ap mete, it's okay. Yo gen fòs. M pral boure l anndan frijidè pou l fè glas ban mwen. Li sou moun twòp. Poukisa yo gen fòs konsa? On sèl bwè? Ke, ke sa n fè an menm? Bay sa kot manman li pran li. Bwè ankò, bwè ankò. Ya vre Marijou? Kot manman li pran fenyan sa ye? Mwen pran sa. Kot kiyès li pran? Manman pa fenyan. Jan Dada ap kouri pou krab sa la. Li ka fè bèf men li pa fenyan. Gade bagay la nan men nou mesye. Ah. Guys. Krab la sòti pou l manje dwèt mwen. N ap fè nèg la pa fè dwèt la wi. E tou a. Hein? Josiane ki gentan. Eh, Josiane fanm Latibonit. You like it? Do you like it? Do you like it? Li avè n vini sot Ayiti. You like it? E sa fè li alèz nan krab konsa wi. Kaka l poko sèch. W ap pale de kontrè. Sa w lage atè la ou menm? Sa tonbe. Spanish. Sa e vyann panye, guys. Epina? Epina, epina. Mwen kontan wè sa. E li bon pou san. Sou anemi. Sa ou m fèt sot Ayiti, kaka m pa ko chèche. E sa k fè w alèz nan krab? Ou wè l pa pè krab yo? Wi, mwen m pè bay sa pase ki papa mwen. Ebyen, li gen Madanm marye a pè krab, guys. W al voye Dada nan mache la, krab, krab mouri pou achte. Kounye a n a di m e pa tout moun ki pè krab. E pa tout moun ki pè krab. Mezanmi ou menm. Gwo san sa yo. Yo kenbe w papa. Yo kenbe w pou lontan wi. Kote lòt la? Gen youn mwen ki te kenbe bouch yon ti chen wi. Ou wè lòt pye a, lòt pye a te tonbe nan chodyè a wi. Men li menm bò pay dife a wi. Men lòt pye a. Li te Ok. M bay Kesen manje. Kounya la guys. Men pwa. Met dòmi. Vyann nan nan sitwon. Li renmen ti afè li. Ou pa. Li netwaye wi kase dan, kase dan sa w konnen. E tout timoun isit pa renmen moun manyen figi yo menm. Men nan nen yo. Figi yo menm. Voilà. Sa e Marijou. Sa e Dada. Rache sa yo apa, sa yo mele ansanm avèk kreson an, epi chou a rache la pa. Sa e Lendo. Men bagay la. M ap teke Lendo la. Kòmanse nan sa, rache sa yo. Marijou ap boule bouda l. Kesen la Micha li menm. Mwen menm. Woy. Dada, dada pa yon pwoblèm non. Mwen fig la wi. Fig la, fig la, fig la. Tout fèy yo w ap mele ansanm? W ap kite Fèy sa yo. Kòman sa ye? Kòman, kòman sa, kòman yo di sa an anglè? Kisa? Sa. Chou. Cabbage. Hein? Cabbage. Cabbage? Nou tande guys, cabbage. M pran fon ti lekòl anglè pou nou la. Sa ki pi difisil la, m di w li. Ale pou wè moun yo pa t menm gen nan yo la pa t konnen. But sa rele cabbage, guys. Depi w ale, ou bezwen Se sa nan, se sa nan Marijò. Sa rele carrot, yeah. An anglè, Carrot. Carrot. But an kreyòl kawòt. So. Eh, Sa e masòk, sa e masòk. Green banana, yellow banana. E sa k nan men w la? Kouto? Knife. Knife? Knife. Knife? Yes. Ah, nou tande wi guys, yon ti lekòl anglè k ap fèt la. E moun ki kout? Kòman yo di moun ki kout? Short people. Short. Yo are short people. Mwen lòt short people ankò. Eh, men nou sou mwen ankò, non? Gade yon tèm, guys. Men House la gen two short people. Pa ose non, guys. Gade yon tèm, mezanmi. Two short people in the house, guys. Two short people. E kòman yo di egare? Egare? Ou pa vle di sa nan videyo a, papa. Talè a di w YouTube ap di w rasis. Oh, e masisi yo ki anpil nan lari a, pandan mabèna, nou wè masisi yo. Nan chanèl mwen, w ap vin aprann yo a. W ap retire yo. M pa vle manyen chodyè sa menm non. Poukisa? Bon, wè men men, oh, w ap gen dlo vre. Te manyen pye nou, m dòmi. Sa e bouyon an, guys. Nou pa gen tan montre nou bon bouyon an, non. Vlog la pou nou, guys. Bouyon pa t ranje konsa non, guys. E Bronson ki lage bòy sou tèt li. M lage yon de bòy sou tèt li. So guys, fatig mare pye nou la, nou kouche, nou dòmi. Bouyon an te fèt, nou separe. Epi ankò, nou konnen m te fè manje tou. So, manje a, Bronson te manje manje a avan. Apre de sa, men kounye a la l ap bwè bouyon an. So, yeah. M pa gentan montre nou bòl bouyon an, guys. Marijo la, l ap ri, I don't know why. But m pa gentan montre nou bòl bouyon an, guys, sorry. So, Bronson ap enjoy li la. Ap frape la. Li 10 è, pral nan 11 è. Wè, 10 è. Nou fatige. 10 è 19 li fè la. So, m panse se la n ap kanpe vlog la, guys. Nou pa vle li. Vlog la te deja long, paske maten an te bay anpil blag. Anpil blag. So, n ap wè nan yon lòt vlog, guys. Pa bliye si w te fèk parèt sou channel la, abòne pou ka fè pati notification dada. Pa bliye bay videyo yon like, pa bliye kòmante anba l, di sa nou te panse de ti vlog sa. N ap prepare prank pou nou, guys, ok? E ba nou ide tou anba kòmantè a, anba kòmantè a, di nou ki prank nou bezwen next, tout sa yo. E swa mwen menm oubyen Bronson, depi nou wè l, n ap planifye. Si se sou Bronson l ap ye, si se sou mwen menm, whatever. But yeah, n ap kanpe videyo a la, guys. Pa bliye abòne avèk channel la. Pa bliye kòmante.